Yo chaje Jezi anba lakwa. Wi. Yo chaje. Yo chaje Jezi anba lakwa. Men li, yo chaje Jezi anba lakwa, gade. La, kwa sou do misye. Konprann mwen? A e pati nimewo 2. Jezi tonbe yon premye fwa, nimewo 3. Jezi tonbe yon premye fwa nan nimewo 3. Felisitasyon avèk atis lan ansanm avèk pè a ki te panse ak sa. Nimewo 4, Jezi rankontre ak manman l. Li ouvri de bwa li, li di manman ou wè mizè a. M konnen anpil moun ap di ou kwè sa l te di, men fò n senplifye bagay yo. Non, la se Simon. Bon senkyèm fwa li rankontre ansanm avèk Simon ede Jezi pote kwa. Bon zanmi l li te ye ki fè l ede l pote l. Pataje live la entènot. Ok. Nimewo 6. Véronique siye figi Jezi. Li di, li pran mouchwa li, li siye figi Jezi. Felisitasyon. Avèk Véronique. Véronique, felisitasyon. E nou kapab di setyèm epizòd la, Jezi tonbe yon dezyèm fwa. Dezyèm fwa li tonbe a, li di, papa m pa kapab ankò non. Fò n senplifye bagay yo. Konprann mwen? Nimewo 8, nou wè men imaj la, byen gade l. E konbyen moun ki anba live la? Mezanmi nou pataje live la, pataje l. Pataje l, travay la bèl, epi nou sipòte travay la. La se Jezi rankontre medam Jerizalèm yo. Li rankontre avè yo. La pa bliye nou di w nou sasye. Ok. Lòt bagay ankò, nimewo 9. Jezi tonbe yon twazyèm fwa. Twazyèm fwa a, te enfatigab wi, pataje live la. Gade imaj sa byen. Konprann? 10. Yo dezabiye Jezi. Sa pou yo pral fè l. Byen pètèt yo pral mete l sou kwa. Pataje live la entènèt. Grandans, bèl depatman. Nimewo 11, yo klouwe Jezi sou kwa. Gade, gade, pran imaj la byen mwen kale. Wè? Sa vle di, sa se klou a yo pral mete a. Non men klou, yo gentan mete premye grenn klou sa. Misye mechan, misye pral klouwe e ponyèt nèg la. Grandans bèl depatman. Ok? E n ale pou 12 la. Douzyèm epizòd la, Jezi mouri sou kwa. Konprann? Men kwa. Ou pa byen, èske ou byen pran imaj la? Douzyèm epizòd la, Jezi mouri sou kwa. Pataje pou mwen. Trèzyèm epizòd la, yo detache Jezi